lajan ki pèdi. Donk, anpil fanmi ki kontinye ap kriye, epi gen plis detay, ebyen, ke nou genyen sou kesyon sa a, de fanmi ki pèdi lajan e sou lobedyans de sèten moun ki trè koni, si nou vle, nan kominote an, e ki pèdi lajan. E menm sèl diferans ke m ap di avèk tout nèg yo a tout rigè, donk, ke m di ke batay sa a, oubyen pawòl sa a, se pa yon pawòl k ap fini sou di yo sa, piske nou rete konsène de sa k ap pase nan kominote an, lajan moun ke gen anpil nèg ap leve pou granmesi pran, jan nou vle l lan, nan fwod. Donk, kesyon sa a, nou konnen, nan kesyon scam nan, anpil moun nèg yo kreye pwòp aktivite yo, ebyen pou yo kapab pran lajan nan men moun pou yo anrichi tèt yo. Alò, se bay pou pa bay, pou yo pa pran. Donk, gen de moun ki kreye de bagay byen kontwole, menm jan nou wè sot ap pase la, Jean Jules Capital, avèk ansanm de moun kòm pa egzanp KPS e KPS e Kè Lafè, kote ke nèg yo fon asosyasyon ki chaje mafya ladann, ki gen tout mafya, ayisyen, afriken, ameriken, on ansanm de moun ki fon melanj de kominote, epi yo pote ba nou yon pwojè pou yo di w ke w pral rich, ayisyen ki bezwen rich, e jodi an ki pa al pran pren, ki pa ka al nan kidnapin, ki gon bann bagay ke yo pa bezwen fè, paske jodi a nou ti jan trè difisil nan kesyon pran e vann sa ou pa ta kapab. Donk kounye a, yo rantre kounye a nan nenpòt sa yo envite yo antre. Tèt bese. Avèk lajan nan men yo, paske m di yon moun ke ou ka konstwi tèt ou, otomatikman ou gon sòm de 10 000 dola, ou kapab kreye yon bagay, jisteman ou ka kontwole. Lè w pa konprann yon bagay, nan kesyon moun nan di w, ou pa nan sabotay avèk moun. Sa yo te konn fè sa anpil nan machan fè Kwabosal, nèg yo pran lajan yo sabote, yo pran la bay la, donk se pa t scam sa te ye. Se yon ansanm de moun ki chita nan menm espas, yo sabote yon lajan. Chak jou gon moun ki resevwa yon sòm. Yo ranmase kòb lan, moun ap vann, y ap ranmase, y ap bay kòb, kòb la ap brase. 2000 goud, 200 000 goud, 400 000 goud, 40 000 goud. Donk se yon brasaj de moun ki egzakteman ke yo fè konfyans. Men jodi an, e jan sitiyasyon vin chanje, kote ke gen plis entelijan, gen plis moun avèk lentelijans de sèten moun, ebyen yo kreye de mwayen scammer yo, y al lekòl, gen ladan yo k al lekòl, ebyen yo konprann kòman yo kapab evolye nan kesyon enfòmatik lan, epi yo kreye yon apps, epi yo di w konsa ke ou pral, w ap envesti la, a kòl nan kou, vès sou do yo, e gwo linèt nan je, gen ladan ou pa wè je yo, kankou vòlè tankou KPS, vòlè tankou kè lafè, pou moun di m kè lafè fè biwo pou l al fè, pou l al fè taks. Nou mele. Nou se yon pèp ki, gen anpil moun ki ka konprann ke petèt ki enterè ke Dadou gen, m gon enterè kominotè. Si w ap poze kesyon, à quelle fin ke Dadou enterese nan yon sitiyasyon parèy, m gon enterè sansibilite kominotè. Depi se yon bagay piblik a kominote a, of course li enterese m. Se nou menm ki rann li piblik. Se o sen de nou ke sa sòti. Pou yon moun ta al di m ou pral pran tan w, ou pral lonje bay KPS 9 nimewo pou fè taks. Donk la m panse ke anpil nan nou pa bezwen vin plenyen apre. Pouki 10 ans de cela, KPS pa t fè taks? Kè lafè pa t fè taks? Se paske yo rann yo kont ke yo pral gen plis fasilite, non sèlman y ap gen plis tan, men yo ka fè yon kòb pli rapid. Vòlè sa yo demachè yo ye. Se 2 nèg ki met tèt yo ansanm, ki konprann mouvman demachè a, kòman ke l mache byen. Avan, se mennen moun nan bal, pran kòb nan men moun, òganize VIP, epi nèg yo fè kòb yo. Lè yo kreye yon notoryete, yo kreye yon popilarite nan sans sa a, ranmase 10, 15, 20 000 dola nan yon sware, epi nèg la fè yon tab pou 3 000 dola, epi l kenbe 7 000 dola nan men l. Pandan bal la fèt, ou se zanmi n, ou fè l kado 6 VIP pou l fè moun kado, li menm li vann li. Se sa kè lafè fè, se sa KPS fè. Donk nèg yo kreye popilarite yo konsa, epi yo kounye a, yo antre nan yon mezon kote ke yon espas kote yo vann mikwo, yo vann emetè, yo vann aparèy, miksè, epi yo chita devan ekran, kamera, epi y ap ranse nan figi moun, fè gòj. Epi nou menm ki egare, nou di se des gens de bien. Yo vin asosye yo avèk yon djaz tankou Klass. E se sa m ap di jodi an. Petèt yon mesaj m ap voye bay Hervé Bastien, an patikilye kòm responsab, manadjè Klass, e misye pale nan wikenn nan, se pa Hervé ki pou pale. Se Pipo pou pale, se Maestro Richie pou pale. E nou wè ke klèman, anpil moun ki pèdi kòb nan bagay sa yo, m prèske ka di nou, avèk anpil regrè, ke lajan nou an pa garanti. Lajan nou an pa garanti kòman? Se lè manadjè Hervé Bastien aksepte kanpe devan yon mikwo pou l di w ke ansanm de nèg yo ki te fè reklam pou Kapital, Jean Jules Capital lan, nèg yo pa responsab, e menm jan nèg yo te fè yon reklam.